Nan jwèt sa a, timoun yo fè pwòp puzzle yo ak bwat, magazin, oswa pwòp desen yo. Fè puzzle se yon bon fason pou ede timoun piti yo pratike konpetans vizyo-espasyal yo, ki gen rapò ak siksè nan matematik nivo siperyè. Pou fè puzzle ou yo, ou ka itilize nenpòt bwat resikle, tankou bwat sereyal oubyen anbalaj katon jwèt. Ou ka itilize tou kouvèti magazin oubyen fè timoun yo fè yon puzzle ak pwòp desen yo. Jis pou raple yo ke nou pral koupe desen yo pita. Ou ka kole desen yo sou katon tou pou fè yo pi epè epi pi fasil pou rasanble. Alò, yon fwa ou gen yon bwat, koupe pati ou vle itilize pou puzzle ou a. Apre sa, vire pati sa a pou w trase mòso puzzle yo. Ou ka mande timoun yo ki fòm ou vle bay puzzle ou a. La, m ap kòmanse pa fè yon rektang. M ap sèvi ak dosye sa a kòm yon règ. Apre sa, petèt, mwen pral fè yon triyang, epi apre sa, ann fè yon lòt kalite triyang. Pandan w ap fè fòm ou yo, pa ezite pale de fòm yo ak non fòm yo. Endike nenpòt atribi fòm, tankou konbyen kote ak ang yon fòm genyen. Ou ka mande, Kijan ou t ap rele fòm sa a? Wi, se yon triyang. Kijan ou fè konnen se yon triyang? Wi, li gen 1, 2, 3 kote ak 1, 2, 3 somè, oswa ang. Kounye a, mwen pral fè yon lòt fòm. Fòm sa a rele yon trapèz paske de kote sa yo paralèl. Pou aprann plis sou fòm yo epi pale sou fòm ak timoun yo, gade videyo nou an ki rele Entwodiksyon a fòm yo. Epi, m ap fini puzzle mwen an konsa ak yon lòt rektang. Kounye a, pitit ou a ka koupe fòm yo, ki se yon bon pratik pou kapasite motris li, oubyen si ou santi ou pi alèz, ou ka koupe fòm yo. Kounye a ke mwen gen mòso m yo, mwen pral vire yo epi li lè pou mwen rezoud puzzle la. Okòmansman, ou ka remake timoun yo fè esè ak erè. Yo vire fòm yo nan yon direksyon epi nan lòt direksyon an pou yo ka konprann kijan puzzle la fòme. Men, pandan y ap fè plis pratik ak eksperyans, ou ka wè yo kòmanse vire oswa tounen fòm yo pa anlè epi mete yo egzakteman kote yo dwe ale a, sa ki montre devlopman nan rezonman espasyal yo. Ou kapab fè puzzle tou ansanm ak pitit ou a epi apre sa fè echanj puzzle oubyen fè timoun yo fè echanj youn ak lòt. Epi, si pitit ou a vle fè yon desen pou transfòme l an yon puzzle, ou ka ankouraje l pou l kolore tout papye a pou l ka gen ase endikasyon vizyèl pou rezoud puzzle la.